Ok, so, menm si nou wè m ap ri, sa m pote a la, se pa yon bagay ki ka fè w ri, men se yon bagay kòmsi ki un peu tris, men m panse ke si w tande sa m ap di a, m panse ke w ap ka konprann. E paske se sa m ap di yo, se pa kòmsi bagay ki ekri, se jis ke bagay ki kòmsi de bagay k ap sot nan tèt mwen ki jis choke m, ok? E se kòmsi jis ke de fè ki nan peyi m ke m pa renmen, kòmsi pa egzanp ke lè ke moun nan jis rete l ap kritike yon moun, w ap kritike yon moun e pou aparans li, ok? Pandan ke w ap kritike yon moun pou aparans li, ou menm ou fè sa k pou fè w plezi, ok? Pa gen yon moun ki ta renmen fè yon bagay ki p ap fè l plezi. E ann pran egzanp ke ou kritike yon moun dèske li trese cheve l. Li trese cheve l, se vre, men li wè l fè l byen, pa vre? Byen ke sa pa nan koutim peyi a, kòmsi pou ke yon moun ta, kòmsi yon jenn gason ta kite cheve l long, eksetera. Men, bagay sa, m ka di l pa sou moun ankò, ok? Se pa kòmsi cheve yon moun ki pral di w ke moun sa, li se yon bon moun ou pa, ok? Paske, onètman, gen tout moun nan lari a, e gen moun k ap fè zak nan lari a ki trè senp. Kòmsi, gen moun k ap fè zak nan lari a, ou ka ap gade l la, ou di kèt, moun sa, si w ap ba l yon, si w ap jistifye l, w ap di sa, wè sa, sa se yon homme de classe, yon moun ki gen sèvo, eksetera. But, tèlman ke w wè moun nan abiye klasik, moun nan pa gen gwo cheve, e, a di li pa gen tatou sou kò l anyen, men pa kont, li ka se yon gwo malfektè, li ka yon move moun, konsa tou li ka yon bon moun tou. Men jis ke aparans, ou jis wè l, aparans ou wè a, ou gentan di, ah, sa se yon moun kòmsi se yon bon moun. E an Ayiti, nou kwè nan bagay sa twòp. Se youn nan bagay kòmsi k ap kraze nou anpil. Nou kwè nan aparans twòp. E anpil dèfwa, moun ou konn wè a, se pa sa l ye vrèman. Ok? Nou konn jis wè yon moun, sou aparans ou wè l la, e pa sa l ye vrèman. Sa w panse de li a, e pa sa l ye. Sa vle di, jis ke, brèf, se pa tout moun kòmsi nou wè nan lari ki gen gwo cheve, swa ki gen tatou, ki se yon move moun. Ok? Paske, anvan w di moun nan se yon move moun, fò w aprann konn moun nan anvan. M pa di yon moun kòmsi pou yon moun pou al fè sou moun, ou al frekan w ba l. Ok? Men, avan w pale de yon moun mal, fò w eseye konn moun sa, kèlkeswa aparans li. Paske, aparans lan ap twonpe w tout jan. Sa fè kòmsi, menm pèp nou an se yon pèp ki renmen blòf, aparans se blòf li ye. A di pèp nou renmen blòf. Pase. So, an konklizyon, pèp ayisyen, fòk nou sispann gade moun sou aparans. So, e l ap bon pou nou anpil, paske aparans twonpez anpil. So, evite, kèlkeswa moun li ye a, kèt yon ti jenn gason, yon granmoun, kèlkonk, so, lè w wè yon moun, pa kouri gade aparans li anvan ke ou panse mal de li. So, m panse ke m pa ka fè anpil, yon videyo ki osi long, paske m pa renmen fè videyo ki twò long tou. E m panse ke si gen moun ki enterese avèk yon seri de bagay, kòmsi de sa m toujou panse, e m gen bagay ke m panse ki anpil, men jodi a se jis ke m te fokis sou sa, sou sa m ap pale a la, e sa fè kòmsi m fè ti videyo sa sou li sèlman, men gen anpil lòt bagay toujou kòmsi ki nan tèt mwen, si m ta pran pale de yo, ti videyo sa p ap sifi. So, m panse ke m kanpe la pou jodi a, e m espere ke nan yon pwochen videyo, m ap pale plis de plis bagay ke m panse sou peyi a, e ki de fè ki osi reyèl tou, e k ap pase nan peyi a tou. Bon, mwen m pa rete, e se te Roody RDS, alias, met alias la dèyè, jis yon fason pou mwen se so. E Woodrick The Selecta, a di se ke mwen gen, mwen itilize tou lè de non sa yo. So, e Roody RDS avèk Woodrick The Selecta. So, Woodrick The Selecta un peu di, pa tout moun k ap konnen l. So, a di, men byen ke se li menm ki sou paj Instagram mwen, tout sa, men paj YouTube mwen se Roody RDS. So, yon moun ki enterese ak sa m ap fè a, ka toujou ankouraje m. So, ankouraje.